Bonswa chak moun k ap gade videyo sa aprè midi an. Plezi pou nou rantre lakay ou pou nou kapab enfòme w. Ou menm k ap gade videyo nou pou la premyè fwa, n ap envite w lè w fin gade videyo an, abòne ak chanèl nou an, ban nou yon like, kite yon kòmantè pou kapab ede travay nou an avanse. Mes chers amis, très bonne nouvelle pour la République dominicaine. 2 mwa e demi deja depi peyi an konnen sa yo rele konfinman, ebyen otorite pli presizeman prezidan Danilo Medina li deklare yon reouverture partiale sou tout teritwa kote ke prezidan fè popilasyon an konnen ke nou oblije viv avèk pandemi an paske jiska prezan poko genyen ni medikaman, ni vaksen ki disponib pou nou kapab ede nou lite kontre maladi sa a, antretan nou oblije viv avè l. Toutfwa, prezidan an fè yon ti rapèl ak popilasyon pou kapab trè veyatif, pou yo kapab pote anpil prekosyon, yon fason pou yo kapab limite pwopagasyon maladi sa a sou teritwa la. Prezidan an, li fè konnen ke nan reouvèti pasyal sa a, ap genyen plizyè faz kote ke li touche pwen sa yo rele couvre-feu ki te dekrete sou peyi an de 5 heures de l'après-midi à 6 heures du matin. Donk, prezidan an vin avèk yon sòt de modifikasyon dorè nan couvre-feu an, kote ke li mete du lundi au vendredi, se de 7 heures du soir à 5 heures du matin, et le dimanche de 5 heures de l'après-midi à 6 heures du soir. Donk, nou ka wè diferans lan, kote ke gen yon rediksyon de 2 zè de tan ki fèt, e prezidan an tou mande popilasyon an pou yo kapab trè konpreyansif, pou yo pa vyole couvre-feu an, sektè ki dwe nan lari nan lè sa yo, se ta anbilans, polisye, militè, e pèsonèl medikal, e moun tou ki ap travay kòm sekirite prive yo ki sipoze nan lari. Prezidan Medina fè on ti rapèl avèk antrepriz yo ki ta dwe louvri pòt yo mèkredi 20 me an, kote ke li met aksan ak pousantaj de pèsonèl ki ta sipoze labore nan antrepriz sa yo. Donk, antrepriz piblik yo ap genyen yon 50 pousan de pèsonèl, e depandaman de gwosè yon antrepriz, de 10 a mwens pèsòn w ap genyen pou kapab elabore ak 5 pèsòn, 5 pousan de pèsonèl. Donk, prezidan an tou pale de sa yo rele transpò piblik. Li di ke li pral reaktive mèkredi, tèl ke metwo, tout moun pral gen chans pou monte metwo, pou monte teleferik, pou gen aksè avèk ONMSA, sèvis piblik, ou kapab jwenn transpò piblik sa yo disponib apati de mèkredi. Toutfwa, li mande popilasyon an pou yo respekte distansyasyon fizik lan e pou yo fè silans toutfwa yo monte transpò sa yo, yon fason pou yo pa pwopaje maladi an nan peyi an. Donk, li pale de restoran, de sinema, de teyat, de gym ki p ap gen chans ouvri, ni otèl ki p ap gen chans ouvri, l ap wè. E si l kapab panse a ouvri bagay sa yo nan petèt dezyèm faz reouvèti li ap genyen pou fè. Donk, nou panse ke se yon trè bòn nouvèl pou la République dominicaine, etan done ke popilasyon te about, te bezwen pran ti souf, te bezwen sòti, te bezwen evakye avèk aktivite yo, paske peyi an konn sa yo rele yon trè gran kriz kote ke anpil moun ap soufri deja de pwoblèm konfinman sa. Donk, nou panse ke se trè byen, popilasyon ap rale yon souf apati de mèkredi 20 me a. M panse ke Annie Show ap gen chans pou l kapab fè yon ti sinyale lari an pou nou, pou wè kòman evolisyon an ye nan lari Repiblik Dominikèn. Chers amis, malerezman, nou gen yon movèz ide bò kote pa nou, peyi pa nou ki se Ayiti. Nou konnen ke sa fè pa mal de tan depi pandemi sa a te fè aparisyon l sou teritwa ayisyen an. Ben, malerezman, nou anrejistre 533 moun deja enfekte de maladi sa a, 491 ka aktif, 2120 ka sispè e 21 moun deja pase pa lamò nan maladi sa a. Donk, medam e mesye, se konsa sitiyasyon an ye. Donk, kesyon ke nou ta renmen poze, ki jan de ranfòseman ke otorite ayisyèn nan, ki jan de mezi, de dispozisyon ke l kapab pran ankò. kont maladi kowonaviris e ki jan daksyon, kòman nou menm Ayisyen e nou kapab fè fas avèk maladi sa a ki ateri nan peyi an e ki deja ap fè mò, e ki deja ap bay moun ki enfekte. Donk, mes chers amis, se tout enfòmasyon ke nou te pote pou ou. Nou remèsye w deja paske w t ap gade nou. Mèsi pou tan w. Donk, n ap avize w ankò yon fwa, ou menm ki deja abòne avèk chanèl nou an, pa neglije pataje videyo nou yo ak zanmi w, ak fanmi w. Ou menm k ap gade nou, abòne ak kanal nou an, ban nou yon like, kite yon kòmantè pou kapab ede travay nou an avanse, paske san ou p ap kapab gen Annie Show. Mèsi paske w t ap gade nou e à la prochaine.